Se la m ap di w, legliz se la mère de l'hypocrisie. Nou ipokrit. Ne vous conformez pas au siècle présent, pandan ke w ap itilize teknoloji. Teknoloji a, e nan tan Pòl la l te ye. E pa nan syèk prezan li ye. Gwo frijidè w lakay ou w ap bwè dlo. Hein? Se nan syèk Pòl la li ye, pa nan syèk prezan li ye. Machin Mercedes ou nan men w, Toyota nan men w, BMW w nan men w, se nan syèk Pòl la li ye. E pa nan syèk prezan li ye. Hein? Kay ou avèk gwo jacuzzi w ladan l, Pòl te konn jacuzzi. Se nan syèk prezan w ye oubyen nan syèk Pòl la w ye oubyen nan syèk prezan w ye? W ap rantre nan Walmart, w ap achte de bagay, te gen Walmart sou Pòl? E pa nan syèk prezan gen Walmart? Ne vous conformez pas au siècle présent. Gwo telefòn iPhone ou nan men w, e pa vre? Smartphone ou nan men w, se nan syèk Pòl la li ye, e pa nan syèk prezan li ye. Ne vous conformez pas au siècle présent. Hein? Pandan ke gwo microwave ou nan men w, so w ap chofe manje peze tik, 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 epi vouuuh, ap chofe manje. Pòl te konn microwave. Ne vous conformez pas au siècle présent. Pa vre? Se start machine epi peze bouton esi vouuuh. Pòl te konn bagay sa yo? Sa yo pa syèk prezan yo ye? Hein? Kounye w chita w ap, kote w chita lakay ou a la, ou pa, ou nan lemond. Imajine w gen moun Ayiti, moun nan tout peyi k ap gade m kote yo chita lakay yo a la, san yo pa deplase. Ne vous conformez pas au siècle présent. Sa e pa syèk prezan li ye, e pa syèk prezan ki ba w teknoloji, ou ka gade m la. Pòl te konnen l. Bann ipokrit. Ne vous conformez pas au siècle présent. Bann panten. Ipokrit la se legliz. E m ap di w li, mwen menm mwen ladan l. Si w wè m ap di w li ou pa vle pran m, afè k gade w. E mwen k ap di w li. Mwen k nan sen yo. Des hypocrites. Kon moun vle wè m, kon moun pa vle wè m. Se mwen k lan. Bon, si m ap di w on klan pastè ipokrit. E mwen m se pastè. E m ap di w on klan pastè ipokrit. Paske m nan mitan yo, paske m viv avèk yo. Ou menm e pa nan asanble ou chita. Sa w konnen? Ou konn sa k ap diskite antre yo? Ou pa konnen? Ki sa w konnen? Bon, w ap bat pou w vin defann yon pastè. Pastè w ye? Ou pa pastè? Èske w konn sa k ap defann? Mwen e nan mitan yo m ye. Bon, men si m ap di w l ou pa kwè m. E pastè w ye? J'aime ce siècle. M renmen syèk prezan. Paske syèk prezan fè m byen. Syèk prezan fè kote m chita a, m mèt ap vwayaje, m ap fè tikè m an liy. Syèk prezan fè m ka chita lakay mwen la, m ap kominike ak lemond kote m chita a. Syèk pase a pa t genyen l. So, syèk prezan pèmèt, gade kote m ye la a, tout lemond ap gade m. Sa se syèk prezan. Syèk prezan pèmèt, m chita nan machin kote m ye la, m ka di m Florida, m pral Boston la, m lwe machin. Sa se syèk prezan. Syèk prezan ban m telefòn, smartphone, m ap gad moun nan video call. M ap gad tout rad li mete, tout koulè l mete, menm lè l p ap viv nan menm peyi avè m. Syèk prezan, j'aime ce siècle. Ou menm k ap anseye m Labib, al viv kot Pòl, al viv nan syèk pase, al viv a sapat, al viv la, al viv nan bourik, nan cheval, al viv la, pa moute machin. Paske machin se syèk prezan li ye, bann panten, ipokrit. Machin se syèk prezan li ye. Ne vous conformez pas au siècle présent. E pa vre, bèl founiti w lakay ou, bèl bagay ou lakay ou. Kabann ki fèt kote tèt yo ap kole a plafon, Pòl te konnen yo. Di m si Pòl te konnen yo. W ap met pafen Sauvage, pafen Bleu Chanel. Pòl te konn Bleu Chanel, Pòl te konn Sauvage, Pòl te konn gwo pafen sa yo. Ne vous conformez pas au siècle présent. Nou pa santi nou ipokrit twòp. E nou poko janm santi li lè li tan pou nou chanje ke mòd ipokrizi sa yo, sispann preche moun yo. Ne vous conformez au siècle présent. Pandan ke w moute anba live mwen la sou Facebook w ap pale, syèk ansyen an te gen Facebook, ou te ka jwenn li. J'aime ce siècle. Kouche m kouche lakay mwen la, m gen Alexa, pandan m kouche lakay mwen la m ap pale avèk Alexa. Alexa, what time is it? Ou, 10 a.m. Alexa, hey, ki tanperati li fè deyò a? Oh, li fè tèl tanperati. Alexa, kilè li ye Lachin kounye a? Kote m chita lakay mwen, wi. Kisa k ap pase Lachin kounye a? Alexa ap di m tout sa k ap pase Lachin. Kote m chita lakay mwen la? Kote m chita lakay mwen la? M pa sòti. M ap gad CNN. M ap gad sa k ap pase jis ann End. Kote m chita lakay mwen la? Epi w ap pale m de ne vous conformez pas au siècle présent. Pandan lakay ou tou gen CNN, ipokrit. Mechan. Kote w chita lakay ou la? W ap gad tout sa k ap pase nan lemond. Nan TV, gwo flas, gwo, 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 gwo TV flat screen lakay ou. Epi ne vous conformez pas au siècle présent. Ou gen ti coffee maker ou, w ap fè kafe, san w pa bezwen grèp. Hein? Fè kafe. Se nan syèk prezan. prezan li ye wi. Ne vous conformez au siècle présent. Ou gen tostè w ap toste pen. A kisa w ap toste l? Avèk syèk pase? Se syèk prezan li ye. Ou pa gen kanari lontan. Ou te nan kanari. Jodi a ou gen frijidè se kole vè a nan frijidè a. Li lage w glas, li ba w dlo. Ne vous conformez pas au siècle présent. Bèl mont ou nan bra ou. Pòl te gen mont. Pale bagay vye gwo revèy li te genyen. Ay Pyè, Pyè mete vye sapat bagay semèl fini. Jodi a m ap met soulye kwi, m ap met yon seri de bagay. Bann ipokrit, c'est ça la mère de l'hypocrisie c'est l'église. Paske l'église nous enseigne des choses ke yo menm yo pa menm konnen, ke yo pa ka verifye. Ke yo pa ka verifye. Then, on moun gen dwa pa vle wè m pou verite ke m ap bay. Di misye bon m pa konn sa misye ap di la a. Men pwouve m wrong. Menm moun k ap pote ba ou ne vous conformez pas au siècle présent. Daprè kisa l ap pote l ba w? Menm Bib la l ap pote ba ou a, kisa k prente l? Se syèk prezan k prente l. Se nan library l prente. Paj li prente a, se paj ki fèt nan syèk prezan an. Se pa yon liv ki fèt avèk pachemen non li ye. Se liv ki fèt avèk paj prezan, ki fèt avèk de printer, ki fèt ki sòti nan library, nan syèk prezan an. W ap vin anseye m ne vous conformez pas au siècle présent. Paske menm Bib ki nan men w lan se syèk prezan an ki pwodui l ba ou. Sa w ap ban m kenbe pou ou la a? La mère de l'hypocrisie c'est l'église. L'église. J'aime Dieu. Men m pa renmen legliz ayisyèn. Yo ipokrit twòp. E dayè pa gen yon pastè ayisyen ki ka vin preche m legliz oubyen levanjil pou m mande w, pastè ki sou kote w la pouki w menm avè l nou pa fè yon sèl. Avan w vin preche m fè m wè ou menm avèk pastè ki sou kote w la nou fè yon sèl. Osi lontan nou pa ka fè yon sèl, pa vin preche m levanjil, pa vin preche m lanmou, se yon bann raketè nou ye. Nou tout nèt se pòch nou n ap, nou tout nèt se tèt nou nou wè, se vant nou nou wè, fanmi nou nou wè, bann vòlè. Paske si nou pa t vòlè, fòk nou ta met ansanm pou n viv. Lè sa a na an mezi pou vin preche m levanjil. Men nou chak pa ka nan yon ti pòt, w ap vin preche m lanmou, w ap preche m levanjil. Bann ipokrit! Pa ka met ansanm. Ki levanjil ou ka vin preche m la a? W ap konfi. Si w prale nan yon legliz, w ap rive la, tèlman w tande bri ap fèt, ou pa konn nan ki pòt pou w antre. W ap konfi. E tout se Ayisyen. Tout pote menm Bib. Bib sa pa pran dife nan men nou deja. Si Bib la te gen pwisans, te dwe pran dife nan men nou. Bann ipokrit. Nou ap joure toutan avèk Bib la nan men w. W ap manke moun dega Bib la nan men w. Nou anba live moun, n ap fè tout vye kòmantè avèk Bib la nan men w. Nou fè fo paj avèk Bib la nan men nou. Nou parèt sou fo non avèk Bib la nan men nou. Li pa pran dife nan men w! Paske l pa gen pouvwa ladan l. Ipokrit. Ou mèt pa vle wè m, I don't care! M pa bezwen w renmen m tou. Ya ipokrit pap janm renmen m paske mwen m pa nan ipokrit a moun. C'est ça la mission de la Bible. La mission de la Bible c'est de créer la division. Se sa l di nan Matthieu 10, 35. Car je suis venu pour mettre la division. E divizyon sa a se li k pwodui batis, advantis, pannkotis, temwen de Jewova, kò de Kris, nazareyen. Li kreye tout. Li pa divize nou vre. Li divize nou. E si w al gade kay Ayisyen, Ayisyen divize vre. C'était la mission. Et la mission est accomplie. Oui, tout est accompli. La Bible a raison. Tout est accompli. Paske divizyon an akouche vre. 5 pastè ayisyen pa ka fonksyone ansanm. Wi, divizyon an akouche vre. Wi, tout est accompli. Cette mission est accomplie. Li fèt vre. Chaje legliz ayisyèn. Wi, misyon an akonpli vre. Alò, gen rezon pou l di, Père, tout est accompli. Wi, tout est accompli vre. Jodi a, moun ki plis ap manke m dega se yon Ayisyen parèy mwen. E moun a Bib. Wi, la mission est accomplie. Kiyès ki plis pa ka viv ansanm? De moun a Bib. Wi, la mission est accomplie. Sanzave k rele Amel la ki gen, ki masonlòj li menm pou tèt pa li, epi lè fini ki, Avoka l se masonlòj, mwen k ap joure Grégory kòm masonlòj. Bon, bon, de sanzave. Bon, wi, la mission est accomplie. Youn ap joure lòt. Bon, de masonlòj, wi. Bon, bon, youn ap joure lòt, wi. Bon, wi, la mission est accomplie. La mission est accomplie. Kanpe, kanpe, kanpe konsa. Divize moun. Fè moun, tout moun wè, pa m nan pi bon, levanjil m ap preche a pi bon, vin kote m nan pito, se mwen k genyen l, wi, la mission est accomplie. Car je suis venu pour mettre de la division. Wi, la mission est accomplie. Nou divize vre. Kijan yon moun pral fè di m ke labib li pa sous divizyon an, pandan ke an patan l gintan di w li. Matye se premye liv nan Nouvo Testaman an. Premye liv. Pou premye liv nan Nouvo Testaman an, premye sa l ekri w divizyon. E nou divize vre. Qui est l'auteur de la division? La Bible. Moun ki fè batis la, kote l jwenn yon grenn vèsè? Nan Bib. Moun ki fè pannkotis? Nan Bib. Moun ki fè advantis? Nan Bib. Moun ki fè kò de Kris? Nan Bib. Tout nèt se nan Bib yo pran yon grenn vèsè. Senk, sis pastè met ansanm, yo kòmanse ansanm, yo fè yon grenn asanble. Ala rive yon moman, chak pran yon gwoup fidèl, yo vire yo al fè wout yo. O, levanjil ki mande sa, bann vòlè. Sa fè nou n ap regle. Bib la te dwe pran dife nan men nou si Bib sa te gen pouvwa vre. Pase Bib la anba bwa nou. Bon, men nou pa menm nou pa benyen. Bon, Bib la menm ap pran sant, sant santi fò. Ay, nou pa gen tan pou n benyen. Ay, depi yon moun ka kanpe la pou ap mete divizyon nan legliz, ou pa ka gen yon bon sant sou ou. Sèke ou wè ki mizè Bib sa ap pase anba bwa w. Ou wè, lè, lè yon sanzave konsa ki chita nan yon legliz, ki divize l, ki pral fè pa l, ki pran yon Bib met anba bra l, ou wè ki mizè, ou wè ki kalvè Bib sa ap pase anba bra nèg sa. Ou wè ki kalvè, nèg ki bay tèt yo non pastè, k ap mache vòlè fidèl moun, ki pa ka met ansanm avèk yon moun, epi yo pran Bib sa, foure anba bra yo, ou wè ki montay nwa Bib sa ap moute anba bra yo. Nèg la nan chache grenn fidèl li pa gen tan pou l benyen. Ou ka wè ki mizè Bib sa ap pase anba bra nèg sa. Ou ka wè ki valè koulè Bib sa rele la mezanmi tanpri souple retire m anba bra, retire m, retire m. Bib la ap rele anmwe retire l anba bra bay nèg la pa gen tan pou l benyen, l ap mache nan tout solèy ap chèche grenn fidèl. Nan mache chèche grenn fidèl. O dyab Bib sa se yon mizè l ap pase, se yon kalvè l ap pase anba bra nèg sa. La religion. Antouka, ban m fini. Moun ki vle renmen m renmen m, moun ki pa vle renmen m, ou pa renmen m. Men m di mwen menm, mwen se revolisyonè Marquez Dumerand. I don't care about the tit pastè. Mwen remake tout pastè se vòlè. Tout pastè se magouyè. Tout pastè tèt yo y ap defann. Tout pastè se afè yo y ap regle. Tout nèt! Ou mèt retire non pastè a nan non m. I don't care. I don't care. Ay day mwen m pa responsab legliz ankò, m pa m pa gen anyen a vwa avèk legliz, m pa m pa m pa m pa m pa viv de fidèl, m pa viv de legliz, m pa m pa viv de lajan legliz, m viv ak tèt mwen pou m viv, so legliz pa fè m viv, you know, so I don't care. I don't care. Tout se vòlè. So mwen menm m ap di a, lè yon pastè vini, vin preche, m ap mande nan lokal ou ye a konbyen legliz ki la? Monchè si gen 3 legliz, avan w preche m levanjil, fè yon sèl avan. Montre m inite a lakay nou avan. Kòmanse l, mwen menm m ap vin jwenn nou. Ou pa ka nan yon plaza, ou pa ka nan yon lokalite, anndan lokalite a gen 5 legliz ayisyen, epi w ap vin preche m. Nou tout se ayisyen, nou tout pote menm bib. Hein? Epi w ap vin ban m levanjil? Ki levanjil w ap vin ban m lan la? Bon, ou pa ka preche pastè k bò kote w yo? Alò, moun ki bò kote w yo, ou pa ka preche yo? Lòt pastè k ap fonksyone aprè w, aprè sèvis ou a, oubyen k ap fonksyone sou kote w la, ou pa ka preche yo? Ou pa ka anseye yo lanmou an? Ou pa ka di yo men sa n met ansanm? Ou pa ka anseye yo? Se dèyè fidèl ou ye? Bon, mwen, si w pa ka anseye yo, sa pou te, nou tout nèt pa sou anyen. Youn nan nou pa sou anyen. Ou pa ka pran yon lokal 5 legliz ladann, tout se legliz ayisyen, ki bib yo pote? Tout pote la sent bib, e pandan tout se vòlè, tout ap fè pwogram, lè yap fè pwogram youn al sipòte lòt, e yo konnen yo pa byen. Si yo te byen, yo ta fè yon sèl. Vòlè yo ye. Se pa dèyè vòlè yo ye, dèyè kase kou moun yo ye. Antouka gaz mwen m fini. E nou, nou, nou pap ka tchwe m non. An verite nou pap tchwe m. Nou pa kapab tou. M ap mouri lè lè m rive. M ap mouri lè misyon m fini. Bon, bon m koke nan gòj nou. M koke nan gòj nou kon zoreken. Bann malfektè. M koke nan gòj nou kon zoreken. Menm lè nou, bon, nou vle wè m, bon, ban m non, ban m non ke nou vle. Rele malfektè. Bon, wi malfektè menm. M ap ba nou pawòl la menm pou nou di malfektè. Di m mason, dayè, nou pa ban mwen matchatcha nan men, nou pa ban mwen anyen, nou rele m ougan, nou ban m tout non. I don't care! E pa ougan n ap di m, n ap dyabolize m pou nou fè tout moun wè m kòm dyab, jis pou yo pa tande m. Nan gòj nou m ap kole.